can stand again with my only friend. Getting stoned again with my only friend. I don't wanna go back to that feeling. I was in dark space. I count my blessings every day that I was chosen for this fate. I don't wanna go back to that feeling. I was in dark space. I count my blessings every day that I was chosen for this fate. Li gen risk. M pral site kèlke maladi nou ka jwenn. Li pa 100 pou 100 men l pwobab pou nou jwenn lè n ap fè sa yo rele zonyon an. Ok, gen epatit B ki pi vyolan, ki mòtèl ke sida. Epitou, ou ka jwenn sa yo rele tifoyid. Tifoyid, ke jèm nan ki bay tifoyid la, li soti nan watè. Sa vle di si moun w ap fè zonyon pou li a, li gen tifoyid, li posib pou jwenn li. Èske nou konprann? Wi, madam, wi, nou konprann. Ok, kòm nou konprann, n ap avanse, pa vre? Wi. Ok. E gen lòt maladi ankò? Sa k pase, demwazèl? Ou mèt kontinye, wi. Konsa l ye menm, madam. Ok. E lè w ap fè zonyon an li menm, gen lòt maladi ke ou ka jwenn, ke m pa bezwen site, lè madam nan vini, l ap ba nou plis detay, oubyen l ap voye l sou telefòn nou pou nou ka fè lekti, pou nou ka vizyalize byen kisa m ap pale a. Ok, kounye a la mwen fè plas a kesyon. Si gen yon moun ki gen kesyon oubyen sijesyon, nou ka poze, mwen la pou m ede nou. Ok, mwen madam, men ki kesyon m te vle poze madam? Kòm ou pale de lè moun nan fè zonyon, li gen 95 pou 100 chans pou l ta manje matyè fekal. M di èske tankou si moun nan fin byen kòmsi fin byen lave dèyè, li byen lave kote bouch a moun nan pral jwenn matyè fekal sa pou l manje ankò? Ou poze m yon bèl kesyon, m ap reponn ou brèf. Ok, lè yon moun fin benyen, menm si moun nan fin benyen li lave anis li byen lave, dè ke ou fouye dwèt ou nan anis moun nan, w ap toujou soti avèk kras watè, matyè fekal, ou konprann? W ap toujou jwenn li ladann paske li pa gen yon, ann di ke rèktòm nan li menm, li pa janm vid, li toujou stoke watè. Ok, menm jan avèk sa yo rele vesi an, kote k stoke pipi an, ki pa janm vid menm, menm lè ou fin pipi, li gen yon ti gout ki rete ladann kanmenm. Se de menm pou rèktòm nan li menm, li toujou stoke watè an. Dè ke gen w ap stimile, ou konnen lè w ap fè zonyon ou santi l bon pou ou. Pral gen stimilasyon, sfenktè yo menm ap ouvri, y ap relache, epi y ap desann nan anis lan, m espere ou konprann. Dakò. Pa gen moun gen kesyon ankò? Yon dènye kesyon. Ok, m ap pran yon dènye kesyon. Ok Mali, si jan ou sot eksplike a, e pa kesyon m genyen non. Si jan ou sot eksplike a, ebyen majorite gason manje watè wi. Ok, m pa di 100%, men li posib. Antouka, nou tande mesye, evite bagay sa yo rele. Se pa sèl mesye yo, medam yo tou. Ok, mèsi, se te avèk nou Marline. Etan done ke madanm lan pa prezan jodi a, m espere ke tout moun deplase ansanm avèk mwen paske n ap tou relache, nou pral lakay nou. Fè pridan, lari a pa bon, m espere nou rantre lakay nou dwat. Ok, mèsi madam Merline. E ou menm ou pa prale? Bonswa. Bonswa. Anfèt, mwen vrèman felisite pou sa w sot fè a. Oh wow, mèsi. Ou vrèman etone m. M pa t panse w te gen tout konpetans sa yo. Sa w pa t janm konnen de mwen? But se jodi a pou m te ka konnen sa vre. Evidaman. Si pwofesè a pa t vini, m pa t ap janm konnen sa. M felisite w anpil. Mèsi. Bèl moun, yon pakèt konpetans. Oh, m konnen sa deja, m konnen m bèl. Kijan w te fè konnen sa? M konn sa. Si yon moun pa di w kijan w ap fè konnen? Oh, oh, pa gen miwa? Miwa konn bay manti pafwa. Men m pa kwè ou oblije ap refize m poutèt yon nimewo telefòn. M oblije refize l paske m pa tèlman lib. Anfèt, m pa lib. Fè jij nimewo a pa vle di w lib pou sa non. Non, ou konnen kisa k ayisyen an. Anfèt, n ap viv Ayiti, ou konn sa k ayisyen. Ya, mwen konnen sa, men m pa wè vrèman gen yon pwoblèm nan sa. Si w ta fè l, dayè. Imajine ou te mennaj mwen epi w wè yon nouvo nimewo sou telefòn mwen. Bon, se etidyan etidyan. Non, pa Gen de bagay, bon m di w, gen de bagay m gen dwa anvi plis konnen. Dayè, ou sot fè yon bèl travay anlè a. Se sa k fè mwen te plis bezwen gen nimewo, gen de bagay m te gen dwa vle ou aprann mwen plis de ou toujou, se sa k fè m te vle gen nimewo telefòn. Aprann plis de mwen, kisa w vle konnen, pa egzanp? Bon, se pa ou menm antye non, se jis de sa w t ap fè a. Sa m ta fè a, w ap fè rechèch. M pa ba w sijè an, w ap fè rechèch. Ebyen, kijan w ap fè pou ban mwen sijè a? M panse se pa nimewo kanmenm ou te kapab voye l ban mwen. Non. Lè m vini lekòl lan, m a ba w sijè an. Sa pa t ap yon pwoblèm vre non men. M pa di l yon pwoblèm pou ou, men pou mwen l ap pwoblèm. Bon, m ba w nimewo pa m nan. Ou pa bezwen ban m pa w la, m ap ba w pa m nan. Pou m fè kisa? Ou te ka jis voye l ban mwen, apre sa ou mèt blòk mwen. Bon, m p ap ekri w. Ou mèt efase l. M pa di w pou ekri m, just pou te ka voye l ban mwen epi. Non. Èske m oblije aksepte ak non? M pa konnen, ou fè chwa w vle. Bon, ou ka pa deside ban mwen jodi a, men m panse yon lòt fwa kanmenm w a chanje ide. Nimewo telefòn mwen? Jamè! E, e pa w vire w ale? Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Pa gen pwoblèm non, m ap rele w talè, m pral pale avè yon kondisip. Ok, dakò. Kamarad, kòman sa ye? Apa w kanpe pou kò w menn, sa k pase? Konnen, oblije menn. Kòman mouvman an ye, sa k jere? Monchè, m la menn, poze, ou konn kòman bagay yo ye menn. N ap fè brav menn. W ap byen pase. Ah, ki pa sa menn, efò k ap fèt papa, efò. Ou konprann, pou nou pa ka lage kò a nenpòt fason menn, ou oblije still ap kenbe menn, ou konprann. Bon, ou di ou prèske gen tout fanm ki nan klas la monchè. Sa yon imajinasyon w fè oubyen se yon bagay ou konfime? Kòman w ye la Marline? M anfòm wi, e ou menm? Ah m la pitit. W ap fè bèl tifi. Ki bon. Sa vle di w ap prepare egzamen? Bien sûr. Ou konnen m toujou ap etidye. Antouka, travay pou nou de. Pou nou de? Paske m pa sou sa nan moman ditou. Sa k pase menm? Pitit, yon ti gason k vin lekòl la. Kòm òtrejou ou pa t la lè bagay sa yo t ap pase nan klas la. Te kwè m konnen ti nèg la pa gon demwazèl anndan l pa atire atansyon l. Serye? Sof mwen? Paske w pa t la. Men m panse si w te la, ou pa ka pa t gade nèg sa menm pitit lè l ap antre a. De ki nèg w ap pale menm? Yon ti nèg kòmsi yon ti nèg nwa. Li gen bèl wotè. Epi tou, li gon jan babich. Bèl ti gason. Kijan l rele? Yon sèten de Govas konsa. Ah bon, m te kwaze l fwa dènyè wi. Vre? Wi. Aprè m te fin fè diskou an lekòl la, m te kwaze l, li ta vin felisite m. Donk, m pa t ret sou sa. Antouka, misye atire atansyon tout fi lekòl la. Se pa tout fi, sof mwa. Pa bliye sa. Ann kite sa. Bon, sa k pi bèl nan sèn nan, gon ti dam ki t ap pale a mennaj li. Ti dam nan pèdi wi. Pèdi. Ou vle di m li atire atansyon w tou? Ah, m pa anvi di sa. Non, pa fè koken, pa fè koken. Li atire atansyon w. M wè sa nan zye w. Ki koulè w wè je m ye? Non, e pa yon koulè. M wè sa, jan w ap gade m w ap di sa, m gentan wè sa. Sa w vle di m ou ye la ou menm? Antouka, konsèy mwen pou nou, lè nou vini lekòl lan, se fokis sou lekòl lan. Etidye, travay. M panse n ap regle bagay gason an aprè. Sa w di a, se yon imajinasyon oubyen yon bagay ou konfime? Bon, se pa yon bagay ke m fin konfime a 100 pou 100 non, daprè sa yon elèv nan sal la rapòte m. Jènjan ak jènjan m ka toujou mande w yon bagay menn. Bon, antanke jènjan ak jènjan menn, m panse w te ka mete m alèz menn. Se pa paske m pa t ka mete w alèz non, men de kisa m pral mete w alèz la kounya la? Kisa w vle m di w? Ou jis anvi m ba w yon manti pou m ka di m s on bon jènjan? A di jis di w m plen fanm kounya la ou pral kwè nan mwen menm? A monchè, w ap kache bay yo menn. Nan kisa m ap kache w la menm? Bon se zanmi m ou ye, kòman m ta pral fè kache w? Yo, ban m di w yon bagay, an palan de sa menn, Gova gon bagay l ap mennen anndan sal la la papa. Monchè, m te vle di sa, men m pa t vle antre twò fon nan bagay la. M panse w pa t sou men w wi. Pase dènyèman menn, m on reyaksyon ki fèt brother. Reyaksyon tèt chaje papa. Di m non papa. Monchè, m pa konnen si w te okouran ke m gen yon ti dam m renmen avè l nan klas la menn. Oh, non, m pa t okouran de sa non. Ah, w ap fè sanblan oubyen w pa t okouran? M pa t okouran monchè. Ebyen, monchè, e lotrejou, pandan mwen menm avè l chita menn, n ap fè ti dyalòg, fè ti bagay, ti womans, ou konnen brèf, m wè Kovas pase, m pèdi tout atansyon manzè t ap ban m yo. Kòman sa menn? Yo, manzè pran nenpòt 2 minit brother pou ap gade misye. Sa fè gran deba antre mwen menm avè l. Ah, senatè, monchè, ou konn bagay yo deja. Sa k pase menm? M jis wè m rele w la pou w konn bagay yo. Men, m pa konprann, m te wè w te lekòl. Wi, bon, sitiyasyon lekòl yo, se, ou deja konnen, m te deja tèmine, bon, posibilite inivèsite m pa t ka ale, kounye a m te oblije lage m nan chan, ou wè se la m kanpe ba w la. Ou lage w nan chan, e se pa bon, peyi a bon konnen. Peyi a se yon peyi tèt anba ye, se moun, se gwo nèg, se moun k ap manje, k ap bagay. Sa w ap fè, kisa w vle m fè pou ou? Bon, m byen kontan. Ou konnen, se biznis m ap fè, tankou ba se nan chan lan m ta anvi agrandi plis. Si w ka jere m yon fason, e, m pa konnen, fanmiy lan kòman fanmiy lan ye, se si w kontan m tou, si w ap jere m, jere m yon ti bagay m agrandi biznis lan. Paske sitou moun lakay yo gen yon ti jan, se mwen k ba yo yon ti manje tou, chak lè m soti, se mwen k rantre ak yon bagay pou yo. Wi, bon, m ap jere w, m ap jere w, men fò w ka kenbe, sa m ap jere w la, fò w kenbe li top pou travay ladan l. Sikolojikman, m gentan wè w renmen misye. Ah wi Maline. Kòm se fi ak fi, m ka toujou di w sa. M vrèman apresye l. Men kòmsi jan l t ap antre a, se kòmsi se pa sèlman lekòl la misye atire fi sou li. W ap fè jalouzi. Non, se pa jalouzi, ou konnen. Sa w ap fè la? Jis fason demwazèl la t ap gade l la, pa t fè m plezi ditou. Ok. Konsèy mwen pou ou, kòm m sot di w sa deja, se ou menm ki te ou menm, m t ap fokis sou lekòl mwen, epi tou m travay. M panse w ap jere bagay gason an aprè. Ban m di w yon bagay. Yo toujou di kote fè a cho a, se la ou bat li. Ou konprann pawòl sa? Sa vle di la, si ke yon moun vini m gen santiman pou li, se nòmal pou m fè l santi ke m gen santiman pou li. Pandan ou wè plizyè fi nan lekòl la renmen l. Sa pa gade m. Chak moun ap defann enterè pa yo. Ou pral nan ekip la. Monchè m fè plizyè kalkil pou m eksplike w sa. Men le pli souvan, ou konn gen yon lyen a yon nèg, ou gen yon lyen zanmitay, gen bay santiman ou oblije pa ka pataje a nèg la, men kòmsi m t ap swiv ou dabò, pou m wè ki tip de moun ou ye avan m rakonte w sa. Yo, brother, m santi m enpasyan, man. M santi m enpasyan a jan de dram sa, man. Kòmsi se pa bagay kòmsi m abitye viv. Sa di finalman m vin viv sa, man. Yo, sa fè yon enpak sou mwen, man. Hey, eben, jan bagay yo ye la, man. Misye prèske pran tout fanm nan sal la mete sou do l. Monchè, misye p ap ka non, brother. M ap jwe lè men, lè pye, brother. E sa m konnen, man. M konnen yon gwo jèn jan yo p ap bay piyay. Monchè, kèlkeswa m pa t gwo jèn jan, m pa t ap pèdi pou ti ekip devan Kovas menm. Bon. Aprè ou ban m rezilta. Bon, si, bon, m t ap byen kontan tou. M t ap byen kontan. M t ap byen kontan. Men jere w li. Bon, bon, si w ap jere m, jere m jan w di la. Ya, lè vye bagay sa kò w la menm la wi menn. W ap kole, ou kole pre machin nan twòp. Ban m jere yon bagay apre sa, ou ka jere, jere. Wè. Yon pizza m ba w 10 ou ak sa menn. 10 ou ak sa. Epi apre, apre w a ban moun, w a ban m sa k tonbe. Tout, tout pou mwen? Wi, tout pou ou. W a ban m sa k tonbe. Oh, ah. Bon, kòman m di w mèsi non, senatè? Mwen, m pa nan ekip, sof ke m ap bat pou m jere ti pati pa m nan. Konprann? Byen fèt. Mwen, antanke Marline, m ba w konsèy pa m nan deja. Ah wi. M pa kont ou non. Chak moun reyaji yon jan. Petèt si w te nan plas mwen ou menm, ou t ap aji menm jan avè m. M pa t ap ka nan plas ou machè. Sa ka toujou rive. Ou se Marline, m se Santana. Antouka, m ap toujou la.